jounalis, eksetera, li ta bon pou. Prezidan Jovenel Moïse bay demisyon l. Li pa libere paske w konnen son kabinè de sekirite. Jij la ap mennen ankèt e trè pwochènman e o pli ta jedi, Anèl ap tounen la pou yo retande l ankò. N ap retande l jedi. Revolisyon jij la nòmalman l ap byen frape e l tande Anèl jodi an, li gen pou l retande l ankò jedi si Dye ve. Yo kenbe le menm chèn dakizasyon? E gen lòt chèf dakizasyon e n ap swiv nou menm. Kisa yo ye pa egzanp? E gen de bagay. Instruction secrète, qui veut dire je ne peux pas déclarer et délivrer exactement ce qu'il vient de dire au cabinet de justice. A ki nivo espwa ye? Jan mèt la di an, sèlman gen anpil espwa. Gen anpil espwa. Anpil espwa. Paske akizasyon yo pote a, se pa yon akizasyon ki nòmal, ki fonde. Ki akizasyon l te ye? Premyèman, se konplo kont la sûreté de l'État, association de malfaiteurs et détention d'armes et munitions illégales. Sa vle di tout sa yo se pa bagay k ap pral kenbe. Jij denstriksyon li menm l ap mennen ankèt pou l wè egzakteman sa yo di an, èske gen verite ladan l, paske gen de zam li menm, nou menm, menm nou menm nou pa konnen zam sa yo. Jan kliyan m nan di l la tou, se a la dcpj, sou tab dcpj a gen yon pil zam. Yo di men zam sa se pou Anèl, men zam sa. Men nou menm nou pa konnen zam sa yo. Men èske yo vle prezante E nou te mande, e gon bagay nou te vle, e nou te vle, non, non, nan ka sa, talè, nou te vle, Anèl te mande pou te gon jij de pè, lè yo te arete l lan, kote ke yo pa t, polisye yo pa t vle, e tout sa l te di yo pa t vle jiskaske l te kite machin nan bay nèg yo, e nou konnen ke jan Mèt Palvin sot di li, l'instruction est secrète, e mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Jules Frantz, Mèt Palvin e tout lòt avoka yo, e n ap kontinye e lite pou nou jwenn liberasyon depite Anèl Belize e tout lòt moun yo paske pa gen anyen yo fè, yo pa komèt okenn okenn enfraksyon paske se enjistis, se enjistis k ap fèt, se enjistis k ap fèt, ok, tribò babò, e kòm ou konprann ke yon moun yo arete l, li pa fè obstak, li di ke l pa gen pwoblèm pou l ale, li mande pou yon jij de pè vini pou yo ta konstate avan menm li deplase, pou yo konstate sa k nan machin li. Ok yo pa fèl yo te refize se paske yo te konn sa se paske yo te konnen ke yo te gen konplo tap fè kont depite a men se byen di se byen kote mal kalkile Mal kalkile, mal kalkile ap kase. Mesye nou anreta, di senatè. Kite nèg sa yo ale, nèg sa yo bon men. Di senatè yo, depite yo, ann met tèt nou ansanm pou n fè djòb peyi a. Yo pèdi manda a nèt, ann al gade pou n wè si pèp la manda pa djòb pèp la tou. Kite nèg sa yo ale, nèg sa yo bon menm. Di senatè yo, depite yo, ann met tèt nou ansanm pou n fè djòb peyi a. Yo pèdi manda a nèt, ann al gade pou n wè si pèp la manda pa djòb pèp la tou.